Ay, nan zòn bò lakay mwen, Elifèt te fèt. Jou fèt Elifèt, Elifèt te deside fè yon ti fèt. Gon derespektan k fèt, e sèl nan fèt Elifèt pou bagay sa fèt. Pou moun ap twalèt nan bifèt, y ap ranmase lafouchèt, y ap manje l an kachèt, an bèt. Apre nan fèt Elifèt, pa gen lòt kote sa ka fèt. E pou sa pa ta fèt, fò Elifèt pa ta fè fèt. E si Elifèt pa fè fèt, l ap tou kite zòn nan nèt. Paske tout moun di, e sèl nan fèt Elifèt yo ka fè tout sa k dwe fèt. Salut ak tout moun, se Holden. M pase la pou m di tout moun yon gwo bout tonton mèsi ki deja abòne ansanm avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, m ap mande w tanpri kounya rale telefòn ou epi tape Evenson Thomas, al sou chanèl la epi abòne, gade videyo yo, pataje yo, like, ou konprann sa m di w la, pou ka ede nou avanse. Epi di nou sa nou fè ki pa bon, di nou tout sa nou fè ki bon, pou n ka konn kisa pou n korije, pou n ka fè pi bèl travay pou ou. Mèsi a ou menm ki deja tande nou, e mèsi a ou menm ki deja pral voye pakèt moun al abòne, mèsi.